Bonjou, bonswa, sa depan ki kote n ap tande m maten an. M fon ti parèt, m vin pale avèk nou. S on senp bagay m vin montre nou. Paske tout bagay sipoze fò nou konnen l. Depi w gen yon fwaye, ou te mèt pou kont ou tou w ap bezwen l tou. Paske fò w gen yon ide de tout bagay. Apa de sa, m ap di nou, lè m pote ti enfòmasyon sa yo pou nou. Ou wè mwen menm, m pa jamè ouvri yon videyo depi se pou Ayisyen. Pou m pa abòne avè l, pou m pa klik sou li, m pa bezwen di w ki eta telefòn mwen ye. Sa k fè sa, se paske m konnen se li k ap voye Ayisyen an monte. Li gon rezon pou sa. Rezon pou sa, gen anpil ladan yo k ap fè yon seri de ti jès avèk timoun Ayiti, moun ki nan pwoblèm yo, sa vrèman enterese m. Se sa k fè m pral fokis plis sou YouTube la. Paske gon siklòn ki pase, tranblemanntè a, m wè jan moun YouTube ap ede Ayiti, si m te kapab tou, m wè tout sa m ta fè. M ap mande nou kouraj. Silvouplè, pataje videyo a pou mwen lè nou genyen l, abòne a videyo a pou mwen epi pa bliye ban m ti pous la. Sa m vin moutre nou an, nou tande pale de chitay mori, chitay aransò, ebyen gen chitay chikin, gen chitay tèki tou, kodèn nan. Sa vle di ke chitay kodèn nan, lè w kuit kodèn nan, tout moun neglije de breast la, de tete chicken nan. Yo pa enterese avè l, paske l twò sèch. Mwen menm kisa m fè? Mwen sanble li. Pandan m fèmen la, mwen di nenpòt moman moun yo fin manje kodèn yo, m pral ba yo chitay tete kodèn nan. Kounya, li gen fason pa l li fè li menm. Li pa fèt menm jan avèk chitay mori a. Chitay mori a se yon lòt bagay, yon lè konsa m ap pote l montre nou. Lave men w byen lave. Sa k fè sa, menm lè y ap di w fò w mete gan nan men w pou w fè manje, gen anpil bagay ou pa oblije mete gan. Sa k fè sa, fò w wè sa k ap pase anba men w nan. Paske sa yo fò yo pa gen ti zo ladan l. Ni mori a, ni aransò a, fò w retire tout ti zo. Ni pwason an fò w retire tout ti zo ladan l. Lè w ap desose yon pwason pou yon timoun, depi w met gan nan men w, ou p ap kapab santi lè zo a ap pase. Paske lè l pase nan dan, ou ka al ka dantis pou dan w, ou bezwen klin, ou bezwen pwòpte dan w. Men lè w wè se pou yon zo ou prale a, ou rayi tèt ou. Paske sa pa t dwe rive w. Ebyen, pran pasyans. Ou lave men w byen lave, epi w seche men w. Lè w fin seche men w byen seche, apre sa, ou mete men nan nenpòt sa w ap fè a. Men engredyan yo. Ou fin fè li, lè w fin prepare l, ou pral mete sa a. Ou pase l nan ti mòso bè nan cho. Pandan w met chodyè w cho, ou pase mòso bè a, ou pase l ladan l byen vit. Ou pa kite l kuit. Paske bagay sa yo di nou, tout vitamin ki ladan l lan, se pandan ke l pa kuit la. Men depi w wè l fin kuit, vitamin nan ale. Bon, m pa konnen. Men apa de sa, sa a tou, sa se yon espinach li ye. Ou kapab mete l sou li pou manje l. Paske vegetable a tout ou ka manje l, se trè byen. Ou wè l? Paske ti epina sa a. Mwen menm mwen lave li, nou menm tou, m konnen n ap fè ti lave l. Paske sa avèk Ayisyen parèy mwen m ap pale, nou pa pral manje l san lave. Nou fè yon ti sitwon pase nan dlo epi seche l avèk yon tòchon. Nou mete l sou twal blan an epi nou souke l. Nenpòt sèvyèt blan. Nou mete li, nou souke l, nou retire tout dlo ladan l. Ok. Pou kòmanse chitay tete kodèn nan, ou kenbe li, men ou klin, ou la, ou rache yo, wè l, byen vit, ou fè li, an nou mete l konsa, ou wè l, ou mèt kenbe l, ou chifonnen l, ou chifonnen l nan yon sans pou santi si l pa gen zo ladan l, men pandansetan l ap vin fen. Ou wè l, ou rache li, ou fè l fen, ou wè jan l bèl. Monchè, lè m di w sa, mwen menm, se sèl konsa vrèman m ka manje tete poul ni kodenn nan paske li vrèman bon. Paske ou gen dwa mete l nan pen. Men m pral moutre nou nan kisa nou mete l nou menm. E ni tou, ou vle manje l a pen, ou manje l a pen, nenpòt, ou vle manje l a kasav, li bon. Gen de moun ki gen yon bèl mòso kasav nan men l, ou fèmen sa la, ou sonje wayal lakay. Epi w mete sa yo nan mitan l la. Monchè, w ap kraze l, ti gason. W ap kraze l. Ok, fè yon ti chofe ti sòs la, paske l pa sipoze gen anpil sòs. Ou wè jan m kuit li, mwen menm, gad koulè sòs mwen, m fè l pran yon ti koulè. Paske tout vyann ki gen koulè a, li gen yon ti gou ladan l ki vrèman fè w anvi manje l, enteresan. Ou wè jan l bèl? Ou rache l la, byen bèl. Ou rache l, epi ou pran li, ou mete nan sòs la. Ok. Mete nan sòs la. L ap fè yon ti chofe paske l kuit deja, byen kuit. Lè w mete l nan sòs la, lè m fè tout sa, se pa ke nou pral chita manje tout, nou konn bagay yo. N ap mete l nan yon veso byen fèmen, epi pandan nou fèmen, nou mete l nan frijidè a, cheri, nou pral travay. Nou met nan pen, nou pa vle mete l nan pen, nou bouyi yon grenn bannann tou. N ap sezi wè jan l bon avèk grenn bannann nan. Sèl sa nou kapab bay ladan l, se yon ti mòso mayonèz ou pase ladan li. Gen de lè ou kapab pa renmen bannann nan avèk gou mayonèz la, men si ou ta vle prepare l pou manje avèk bannann nan tou, ou pa bezwen mete tout konplikasyon sa yo ladan l. Ou vire li, mete l ladan, ou wè li, ou brase l. E sa k fè m pa di w mete yon ti sòs tomat. Gen moun ki ka renmen yon ti sòs tomat ladan pou ba l koulè. Se pa tout bagay mezanmi pou n ap manje pou nou mete sòs tomat la ladan. Gen de pwason w ap fè w fè l blan konsa, sa w gen ou pa manje breast chicken nan konsa. Sa k fè sa? Se paske anpil fwa n al ka doktè, doktè a di nou pipi nou twò fonse. Se tomat la. Nou manje twòp pat tomat. Nou kwè nan pat tomat, nou manje twòp pat tomat. Donk sa vin fè tout tan pipi a vin wouj. Ase w pa wè lè w manje yon bètrav, ou fin manje bètrav la, ou pipi, ou pa ka konprann si se pipi pa w la l ye. Nou konprann? Men poutan, al reflechi, ou di, oh, m te manje bètrav. E bètrav la k fè sa. E lè a kè w resi poze wi, paske tout moun mèt ap ri paske w sot pipi, w wè pipi a wouj la. Ou ki t ap bay tèt ou yon pakèt pwoblèm. Ou wè l, ou melanje l ak tout ti sòs li. Sa vle di l gen bon gou la. Mete sa chofe. Sa menm ap chofe li sans sa. Ok. Lè w fin mete l konsa. Bon, si w ap fè bagay li pa gen twòp grès ladan. Fon bon ti chitay ou la. Èske w wè l sòti menm jan a chitay la? Ou brase li. Gade l ap chofe. Sa tou, fò w mete mòso bè ladan. Wè. Li kole. Konn lè bè yo sot nan frijidè konsa, yon ti jan kole, ou rale la sa, ou kite l fri. Ok. Pandan l ap chofe li menm, ou pase kiyè w nan sa, pase bè w. Pitit mwen, timoun ap plenyen nan pye w, tanzantan yo bezwen ti bagay pou pase nan bouch yo, ou gen timoun piti. Sa w fè? Ou pran ni, ou pran yon ti pen la, ou mete l ladan l pou li. W ap gou pa w cheri. Mayonèz lan, sa k fè se sa m achte, li gen yon ti gou asid ladan l, ki byen bon. Paske lè w ap manje ti bagay sa yo, ou mete yon ti asid ladan l, li byen bon. Mayonèz sa trè gou tou, se pa tout tan m ap montre nou kraf kraf, li byen bon, bon mayonèz. Apre sa, ou brase l. Lè w fè fas sa, ou ka rele l fas tou, ou pa gen pwoblèm ou rele l fas. Paske jan w wè l la la, ou fè bagay la avèk li tou, li bon. Ou mete l nan lazanya. Wa bon pa w nan dan lazanya. Sa vle di sa w wè m montre nou an la, li bon pou tout bagay. Li bon pou yon viv ou bouyi, li bon pou lazanya, li bon si w ap fè yon makawoni ou vle met vyann anndan l. Sa vle di ke gen de ti teknik, sitou nou menm ki jèn yo, ki gen ap grandi timoun yo, tèt nou cho. Timoun yo poko di nou McDonald, nou kouri nan lari a. Poutan, si nou fè sa, n ap wè nou bay pitit nou manje, nou satisfè fason pitit nou manje. Ou wè ti sitwon sa, ou pile yon ti sitwon sou li. Yep. Apre sa, ou mete l nan yon bòl byen fèmen. Sa ap itil. Ok. Fò w kite l cho. Jis pou bè a ka fè yon ti fonn ladan l. Paske bè a, se konn yon bagay ou manje avèk pen. Ou wè jan l bèl? Yep. Byen bèl. Ou pa bezwen fò w mete pat tomat la ladan l pou w ap fè l tou wouj. Fè l byen bèl, byen blan, paske se pa tout moun ki renmen afè pat tomat la. Mwen menm, mari m pa renmen pat tomat menm. Tout tan ou ta ba li manje li pi blan, li pi bon pou li. Men sa, wè, vide l nan bè a. Li gen zonyon ladan l. Byen bon. Ni sa tou, w ap chache yon bòl, ou mete l. Ou p ap melanje l avèk li non. Ou chache yon bòl, ou mete l ladan l. Ok. Ou kapab mete yon ti poud. Mete yon ti sèl ladan l. Mete yon ti sèl, pa anpil. Ok, ou wè jan l bèl? Ok, kite l la. Ou fon brase sa ankò. Ok. Wè l, li gentan fin bon la. Paske l te tou prepare deja. Ok. Ala bèl bagay, hein? Lè manman ap prepare manje pou pitit li, yon moun ap prepare manje pou fwaye w, pou tout moun lakay ou, manje fanmi w. Kote zanmi m yo, zanmi m yo vin manje. Konnen m toujou ap rele nou, n ap fè m malonèt. Men sèl bagay, mwen di nou mèsi pou tout moun ki abòne avè m yo, pou tout moun. M ap kontinye di nou mèsi, mezanmi, m ap kontinye di nou mèsi. M konnen se fatig ki fè nou sa tou, wi. Lè nou wè nou fin gade videyo a, dòmi menm pran nou ladan l. Antouka, kale je nou paske lè w wè yon moun fè yon jès avèk Ayiti, ou pa janm konnen l ka rive sou fanmi w tou. Tande cheri, pa dekouraje avèk yon moun ou wè k gen yon videyo. Ou wè, ou fin a sa la. Ou mete plato a chofe. Kounye a, sa w fè? Ou ouvè youn nan bagay sa yo, wè l. Ou annik, ou mete l ladan l, mete l tèt anba. Bon, ok, kounye a l bon. Ou fin ouvri li, ou pran youn, ou lage li. Koupe l a yon sizo, wè. Paske lè w fin, ou pral gade l nan frijidè nèt li menm, paske l pa la pou l deyò. Li menm li fèt avèk vegetable tou. Ou wè koulè l? Ou mete l nan sa. Yep, li fè yon ti chofe. Paske jan w wè m di w la, ou ka manje l a nenpòt pen ke w genyen. Mete l fè yon ti chofe. Vire l bon. Epi w mete, mwen fèmen sa. Ok. Ou pran yon ti pouch konsa ou mete nan sa. Mete l, si w vle anpil, ou mete ankò, men si w pa vle anpil tou, ou pa mete anpil. Epi w fè l sa. Bèl ti manje. Manje sa yo panyòl plis kouri dèyè yo, men aktyèlman pitit mwen, tan sa k vini an la, se degaje nou pou nou manje. Met ti vegetable sou li. Epina sou, mete l sou li. Pandan w mete l sou li la, byen fèmen. Tout pitit mwen yo renmen salad. Mete fèy pou yo, yo manje sa. Mari m menm se sa nèt, sitou l fè sik. Bagay sa yo fò w ba li l anpil pou l manje l. Byen chofe li. Ok, lè w fini, men epina. Ou wè l? W achte ti sachè sa yo, jan w te montre w la, w lave li, ou mete l ladan. Apre sa, sa w gen pou fè? Ou gen pou fèmen li. Li cho, wi. Wi, li twò cho. Tire l met nan asyèt la pito. Ok. Fin ou fin mete l nan asyèt la, kounye a ou pi alèz pou fè sa w bezwen fè a. Avanse vin kote m nan la pou m montre nou. Ya. Ou fèmen ti bagay ou, byen fèmen. Yep. Ou, a bon pa w pitit mwen, ou tande li gentan sèk la. Fèmen sa la. Kote ou fèmen l la? Mete l konsa, sou tab ou byen fèmen. Epi ou gen dwa, si se yon moun ou pral bay li, ou vle l kenbe, ou mete yon kidan ladan. Ou wè l? Ou fèmen l avèk yon kidan. Byen fèmen, ok. Ou wè kòman l sòti? Byen bèl. Kounye a la, ou pral kenbe afè w la pou manje l. N a wè sou tab la. Ou wè jan l bèl? Byen bèl, ou mete l devan pitit ou, mari w, ou menm tou ou chita w manje youn. Epi w bwè yon vè ji byen kore. E jounen an bon wi nan men w la. Mèsi bokou. A la pwochèn. Babay.